Ami de la prière, zanmi nou yo. Bon, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Konbatan nou yo, frè nou yo, sè nou yo, fanmi nou yo. Nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Se moman priyè a ki antre lakay nou, fanmi m yo, zanmi m yo. Pa bliye sèvitè nou se Jean Wadner. Chanèl la se Jean Wadner la prière. Mèsi avèk nou tout ki abòne avèk chanèl Jean Wadner la prière. Mèsi avèk ou menm k ap ede nou pataje videyo sou Facebook, sou WhatsApp, sou Messenger. Byeneme frè e sè, avan ke nou priye, reflechi kòman ou wè mond lan. Reflechi pou wè sa k ap pase nan mond sa. Èske ou pa wè Jezi prèt pou l retounen? Ou menm ki an difikilte, ou menm ki gen dlo nan zye w k ap koule, nou pral devan twòn Bondye avèk mwen. Byeneme, lòske w ap priye, ou an kominikasyon avèk Bondye. Lòske w ap priye, ou ap kominike avèk Papa w, w ap di l tou sa ke ou santi, tou sa ki mete dlo nan zye w. Pafwa, nou konn wè lavi a pa gen sans pou nou. Pafwa nou santi nou pa kapab ankò. Nou pa konn kisa pou nou fè, nou pa konn a ki rele, a ki reponn. M ap di w, Bondye kapab ede w nan moman sa. Nou pral li nan Matye 6, le vèsè 6, kisa li di? Mais quand tu pries, entre dans ta chambre, ferme ta porte, et prie ton Dieu qui est là, dans le lieu secret, et ton Père qui voit dans le lieu secret te le rendra. Lòske n ap priye, antre nan chanm nou, fèmen pòt nou e priye Papa nou. Nou pa bezwen ap priye pou tout moun ap tande. Ou mèt priye Bondye sekrè. Li konnen sa w ap di a. Paske se li menm ki li panse, se li ki konnen tout sa k ap pase w. Se li k konnen pandan w vin pwostène devan l nan, li konn kisa ke ou vin mande l. Le vèsè 7, tande sa li di. En priant, ne multiplie pas de vaines paroles. Tande. Se ke sa w ap di Bondye a, di l li egzakteman, di l li klè, paske l konnen sa ou vin di l la pa pase nan chemen kwochi. Ami de la priyè, konbatan nou yo, frè nou yo, sè nou yo, fanmi nou yo, zanmi nou yo, li enpòtan. Nou konnen sa k fè l di nou, nou pa bezwen miltipliye de vèn pawòl? Kòm lè payen ki s'imagine qu'à force de paroles ils seront exaucés. Sa vle nou pa dwe fè menm jan avèk payen yo k ap priye, yo pa kwè sa y ap mande Bondye a li ap egzose. Men nou menm ki apwoche devan twòn Bondye, nou kwè ke sa n ap mande Bondye a, e si l posib, Bondye ap ba nou l. Gen ka ijans nan Bondye osi. Pran pasyans, byeneme frè e sè. Lòske n ap priye, pa di yon seri de bagay n ap imajine. Vini dwat devan Bondye. Nan vèsè 8 la, li di, Ne leur resanble pa qu'à votre frère, sœur, de quoi vous avez besoin. Amen. Avant que vous le lui demandez, le verset 9. Voici donc comment vous devrez prier. Bondye di menm avan ke nou vin mande l sa nou vin mande a, li gentan konnen sa nou vin mande a. Konbyen moun ki gen dlo nan zye nan moman sa? Konbyen moun k ap kriye nan moman sa? Konbyen moun ki santi lavi a boulvèse yo? Konbyen moun ki santi lavi a ap sakaje yo? Gen moun ki menm mande poukisa yo te fèt. Gen moun ki di, yo menm yo menm yo pa gen sans nan mond sa. Men m ap di w yon grenn bagay. Kèlkeswa jan w wè mond la, Bondye gen kontwòl tan yo ak sikonstans. Byeneme frè e sè, nou pral priye Bondye, byeneme frè e sè, ansanm avèk mwen. Men li di, lòske n ap priye, pa miltipliye dè vèn pawòl, menm jan avèk payen yo k ap konpoze dè pawòl yo pa menm kwè k ap egzose. Mwen ansanm avèk ou. Si nou apwoche devan twòn Bondye, nou konn poukisa. Lòske nou gen yon bagay ki twòp pou nou, nou pa kapab antre nan chanm nou, fèmen pòt nou. Mande Bondye sa ke nou bezwen an. Byeneme frè e sè, ami de la priyè, li enpòtan chak jou pou n ap priye Bondye, paske Bondye fè gras, byeneme frè e sè. Nan moman sa a, nou pral fè priyè a. Tranblemanntè sa pase an Ayiti, se pa de moun ki mouri, se pa de moun ki blese. E an menm tan tranblemanntè a fin pase, siklòn. Nou pral devan twòn Bondye. Nou pral mande Bondye fè peyi a gras, fanmi yo, frè nou yo, sè nou yo, zanmi nou yo. Byeneme frè e sè, gen moun k ap soufri amèman. Byeneme frè e sè, gen moun ki pa an sekirite, gen moun ki mande menm poukisa yo te fèt, gen moun ki mande poukisa yo egziste, paske y ap pase de moman nwa nan lavi yo. Nou pral priye Bondye. Nou pral priye pou fanmi Soman Laporte. Nou pral priye pou fanmi Chelmy Joseph. Nou pral priye pou fanmi Cadet Germain. Nou pral priye pou fanmi Pierre Emmanuel. Nou pral priye pou fanmi Wicka Marcelin. Nou pral priye pou fanmi Berthony Janvier. Nou pral priye pou fanmi Jude Gabriel. Nou pral priye pou fanmi Simon Sebiera. Nou pral priye pou fanmi Jean Jorel. Nou pral priye pou fanmi Natacha Cooper. Nou pral priye pou fanmi Sony. Nou pral priye pou fanmi Wesley. Nou pral priye pou fanmi pou Wisline. Nou pral priye pou fanmi Michael. Nou pral priye pou lemond antye. Nou pral priye pou legliz yo nan moman sa. Ou menm, lè w jwenn videyo sa, voye non pou nou ka mete l nan lis priyè a. Ou mèt ekri non. Ou mèt ekri non. Ou mèt voye non vini pou nou kapab priye pou ou osi. Lemond antye boulvèse, se vre. Men lòske n ap priye, Bondye la, byeneme frè e sè. Se li menm ki di sa. Pou m. pozisyon. M pa konn si se nan biznis la w ye. M pa konnen si se machin w ap kondwi. M pa konnen si se yon sou bisiklèt ou ye. M pa konnen si se sou moto w ye. M pa konnen si se mache w ap mache. M pa konnen si se travay w ap travay. M pa konnen si se nan lopital la w ap antre. Ou ka ouvri chanèl la. Pandan kas ou nan zòrèy ou, n ap fè priyè sa a. Priye nan kè. Zye w ka ouvri, w ap priye ansanm avèk nou. Di Bondye egzak. Ou pa bezwen miltipliye de venn pawòl. Ou pa bezwen di de diskou, menm jan avèk payen yo. Fèmen zye w. Éternel notre Dieu, bon papa nou ki abite nan syèl la. Nou beni non w, nou egzalte non w, nou glorifye non w, pou sa w fè pou nou, pou sa w ap kontinye fè pou nou. Difèt ke w te mèt nou dòmi, ou pèmèt nou leve, ou ba nou sante, ou ba nou le souffle de vie, ou fè n ap viv. Mèsi. Senyè, nou apwoche devan twòn ou pou sila yo ki malad, nou apwoche devan twòn ou pou sila yo ki an difikilte, nou apwoche devan twòn ou pou sila yo santi yo bouke avèk lavi a. Senyè, lis sa yo nou sot site la, ou konn fanmi sa yo, ou konn adrès yo, ou konn bezwen yo, ou konn sa y ap chache, ou konn sa yo bezwen nan moman sa. Sila yo ki lopital, sila yo ki nan sewòm, sila yo ki deja nan sal operasyon, sila yo, Senyè, k ap soufri amèman, sila yo ki nan sewòm, sila yo ki nan oksijèn, sila yo ki ap soufri lakay yo, Senyè. Éternel notre Dieu, nou apwoche devan twòn ou pou peyi Ayiti. Peyi sa ap moute yon kalvè pa do. Peyi sa pa gen sekirite. Fanmi, peyi sa, Senyè, moun pa epanye. Tout moun se kòd ki mare ren, se dlo nan zye k ap koule. Moun yo santi yo pa kapab ankò, Senyè. Éternel notre Dieu, nou leve lemond antye, paske se lemond antye ki boulvèse. Senyè notre Dieu, nou leve chak peyi ki gen yo mal alèz, chak peyi ki sekwe nan moman sa, chak peyi ki boulvèse nan moman sa, chak peyi siklòn pase osi, chak peyi tranblemanntè pase, nou leve yo devan w Senyè. Gen pitit ou Senyè, yo poko wè kote lavi a fè kwen. Gen pitit ou, kay la poko peye. Gen pitit ou ki pèdi travay. Senyè, nan moman sa nou apwoche devan twòn ou pou fanmi yo. Gen mari ki yon bò, gen madanm ki an bò, gen pitit ki yon bò, gen ka pa konn a ki rele, gen yo pa konn adrès yo, gen yo pa gen kontak yo, men ou menm ou gen kontak yo, ou menm ou gen adrès yo, di yon mo pou yo. Yo menm dyab rasyal k ap bay pwoblèm. Yo menm ki santi yo boulvèse. Pale pou nou, aji pou nou. Kanpe pou nou, Senyè. E si nou oze priye w, se paske nou konnen nou diy. Men se nan non Jezi ki vi ki demè o syèk dè syèk la. Amèn. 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 Mèsi avèk nou tout ki t ap priye ansanm avèk nou. Kenbe pa lage. Jezi pa lwen pou l retounen. Ke Bondye akonpanye nou, ke l avèk nou. Mèsi, mèsi. Jezi pa lwen pou l retounen. Aksepte Jezi.